Bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Frantz. Jodi a m vin pote yon bòn nouvèl pou nou, paske nou tout konnen m toujou pran le tan leswè pou m fè rechèch pou nou, pou m wè kòman pou m ede kominote a grandi. E se pa sèlman Ayisyen k ap viv nan Chili, Ayisyen nenpòt kote w ye nan mond lan la, petèt e peyi w ap viv la genlè ou genlè gen yon ti difikilte ladan l, ebyen m toujou prè pou m ede nou, m toujou prè pou m pote bòn nouvèl pou nou. Ebyen bòn nouvèl la se kisa l ye konpatriyòt mwen yo, sitou pou nou menm k ap viv Chili, k ap viv Brezil, e ki bezwen kite, e k ap pran lòt destinasyon. M vin avèk opsyon B pou nou. Si toutfwa ou gen rezidans Brezil deja oubyen ou gen rezidans Chili a, sa se opsyon C l ap ye pou ou. Nan ki sans? Nou konnen jounen jodi a la, gen yon bagay la Turquie k ap pale. La Turquie a nou konnen kòman l ye zanmi m. Ban m di nou yon bagay ki byen senp. Pa koute raketè ki pral manje lajan nou, k ap mande nou yon pakèt lajan pou la Turquie. Viza la Turquie a li koute 41 dola. 40 dola tikè a epi bon lè w ap peye avèk kat de kredi, e kat de kredi, yo pran yon dola, fè anviwon 41 dola. Kidonk, pa koute raketè. E ansanm, nan deskripsyon videyo a, nou pral kapab wè, m ap mete imaj yo, epi m ap endike nou kòman tramite a fèt. Yon bagay ki byen senp, konpatriyòt mwen yo. M p ap pale anpil, m ap jis kite imaj yo youn apre lòt, epi si toutfwa yon moun ou enterese, ou vle pran dezyèm opsyon sa, pou toutfwa, si toutfwa, ann pran egzanp, ou chwazi pran wout la, ou di mwen si w sot Brezil, ou sot Chili, yon bagay ta pase mal, ebyen viza sa w ap tou genyen l la, epi Nenpòt lè w vle, kidonk nou konn Ayiti nan moman la li pa bon, nou konn jan bagay yo ye Ayiti la, se chak koukouj klere pou je w, enben zanmi m imedyatman ke nan e sa ta pase mal, ou ta rive e jwenn ou e retwouve w Ayiti, enben w ap just achte yon tikè kounya la, epi ou lage pye w pou la Turquie. M pral montre nou kòman nou kapab pran viza, yon bagay ki byen fasil, y ap just voye l ba ou sou email ou, epi san pwoblèm. Ou sèlman bezwen gen yon kat de kredi sèlman. Ou sèlman bezwen yon kat de kredi pou pran viza a e pa anyen ankò. Lè w fin ranpli tout fòmilè nou wè m mete la, lè w fin fè tout pwosesis m di nou an, bat pou nou mete nou yon imèl ki valide, yon imèl nou gen sou telefòn nou, y ap tou voye yon mesaj ba nou pou nou konfime li. Epi lè nou konfime li, epi n ap just peye ti, n ap just peye viza, epi lè n fin peye viza, lapè. Men fòk m di nou, gen espas disponib pou jiska septanm, paske yo pa mete oktòb, yo pa mete out disponib, se jiska septanm yo kite ke w ap kapab achte viza. E dat kòmsi ou ka chwazi nenpòt e jou nan septanm nan, men ou pap ka chwazi oktòb, novanm, men se nan mwa de septanm wap ka achte. Men viza ou ka toujou achte l menm lè ou pa ka vwayaje nan septanm nan, men nenpòt lè ou kapab toujou vwayaje avan viza ekspire konpatriyòt mwen. Map kite ti videyo a pou nou e map montre nou li nan screenshot yo kòman pou nou fè pwosesis la e kòman pou nou monte sou Google pou nou tcheke viza san n pa peye moun yon goud. Non pa m se Frantz Jean Baptiste, m renmen nou anpil konpatriyòt mwen.